Waw guys, tout moun te kontan, timoun yo tap danse lèm te resi koke rido sa yo pou jan yo bay kay lan yon lòt look, pou jan yo fè kay lan bèl, oh my gosh! Guys, oh my God, look! A gift! It's a gift! Ok, so, Michelle ki voye gift sa pou mwen. Moun kap swiv mwen sou Instagram, nou konnen I love me some Michelle. Michelle se yon YouTuber ayisyèn li ye, li fè vlog la sou YouTube an kreyòl. She's so classy, she's so bougie. She sent me this gift. So li te ekri m sou Instagram paske nou konnen mwen fèk antre nan nouvo kay lan, so li te vle voye yon housewarming gift pou mwen. And it's from Tiffany and Co. Okay, I tell you, I keep telling y'all the girl is bougie. So I'm so excited. Oh my God. I don't even want to open it. It's so cute. It's so perfect. It got the Tiffany blue. Oh my gosh, I'm like, I'm so excited. Mwen vrèman, vrèman, vrèman apresye sa. Ou se premye moun ki voye yon housewarming gift pou mwen. And I'm like, I'm very, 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 very thankful. Okay, guys. Se bwat lan sa. We gonna open it together. Dun, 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 dun. Designer. Michelle, designer champagne glass. Like, I'm so thankful. Like, m pa konn kisa pou m di ankò. M tèlman excited because mwen avèk Big Steve nou pa gen anpil bagay lakay nou, tankou kiyè, gode, the champagne glasses. So mwen vle, like, kòmanse gen kolekte, you know, diferan champagne glass. Mwen vle gen yon koleksyon, like, bagay granmoun. Si toutfwa m gen moun ki vin lakay mwen, mwen gen, you know, mwen ap fè yon little get together pou m ka gen kalite bagay sa yo, pou m bay moun bwason avèk, you know, just, it's perfect. It's exactly what I wanted. It's exactly what I needed. Like, m deja konnen m ta pral depanse pwòp lajan pa m pou m achte champagne glass, so it's just very sweet that now I have two, well, technically, m gen kat anba, so now I have six. But kat sa mwen gen anba yo, yo like champagne flutes. So yo vrèman skinny, but these are wine glasses, if I'm not mistaken. Let me know in the comments. I'm just so excited. But anyways, guys, mwen limen limyè an back because mwen vle montre nou curtains yo. Ok? Mwen te retire yo nan katon an. M ap montre nou kòman yo vini e kòman yo byen rapid pou nou koke yo. So yes, men kisa l vini avèk yo. But anyways, m ap montre nou ki kote nou koke rido yo. So, nan ceiling track lan, nou gen ti bagay sa yo. Se ladan yo nou koke rido an. Curtain sa yo, yo black out. Ki vle di, si toutfwa solèy lan cho deyò an, solèy lan vrèman ap briye, depi m fèmen curtain nan, solèy lan, reyon solèy lan p ap antre anndan kay lan ditou, ditou. Ki te vrèman enpòtan pou nou, paske kay sa, li se yon smart home. Tout fenèt yo, actually, fenèt yo epi glas ke nou itilize pou pòt lan, li double. Se tankou nou wè lè w achte linèt solèy ki double, ki gen pwoteksyon reyon solèy, tout fenèt nou yo gen menm pwoteksyon sa, e rezon sa ki fè li parèt tankou miwa konsa. And then sa pwoteje, like, sa fè anpil reyon solèy pa rantre nan kay lan, ki vle di andedan kay lan, malgre l ka, like, 100 degre deyò an ka sitèlman cho, andedan kay lan still frèt. Ki fè tou, bil elektrisite nou pa chè nan kay sa. Sa se yon bagay mwen menm avèk Steven nou renmen anpil, anpil, anpil. Sa te vrèman enpòtan pou mwen pou m te achte curtains ki ap kontinye bloke solèy lan lè nou fèmen curtain yo. And yeah, I love it. So, longè, mwen achte curtains yo nan 102 pous long. E gen yon ti bagay, m te gen yon ti pwoblèm tou piti piti. Nou ka wè, malgre yo 102 pous, lè m t ap mezire mi an, soti nan plafon an rive atè an, 102, 102, right? So, m panse 102 an, li t ap vrèman touche atè an, but it don't, and that bothers me. And because m te bezwen curtains yo to something called kiss the floor. M gade anpil videyo sou dekorasyon, guys, and then gen plizyè fason ou ka koke curtains lakay ou. Gen a puddle curtain, tankou si w achte l vrèman long epi pou l lage atè an nèt. M pa t vle look sa paske sa ka fè curtain nan sal pi rapid. But m te vle pou curtain nan kiss the floor, ki vle di pou l jis touche floor lan tou piti. Gen kèk kote, it look like it's touching the floor. Tankou nan dènye pwent lan la, li parèt tankou l ap touche atè an tou piti piti. Epi m panse mwen vle repase yo pou m wè si sa ap ede yo alonje plis pou yo vrèman touche atè an. But it's just annoying to me paske Nou ka wè jan yo koke, yo pa menm touche plafon an. But si m te mezire nan plafon an rive atè a, ki te ban m 102 pous, sa vle di curtains yo vrèman pa 102 pous, m panse yo 100 pous. Fè pwochèn fwa m ap achte curtains pou de rido sa yo, m ap pran 105 pous lan. Se sa yo mwen itilize, those hooks. So hook sa yo, ou ka modifye yo. Si toutfwa ou koke curtains lan nan hook lan, and then ou wè curtain lan either li twò long oswa twò kout, ou ka ratresi l. So nan pòsyon sa la, lè w fin fouye sa andedan curtain lan, gon kote m ap montre nou, w annik fouye l. And then bò sa, ou ka fè l pi kout. Pou curtains mwen an ban m tout longè ki posib, mwen mete pwent lan, mwen mete sa nan dènye ti pwent lan nèt pou sa ban m plis longè toujou. Ok, so that's how that goes. And then dèyè chak pli sa yo, sa se fas lan, sa se do curtains lan. Dèyè chak pli yo, gen yon ti twou. Epi w annik fouye, wè sa la, w annik fouye l nan ti twou an. Epi boom. Real easy, se sa yo ki pral kole nan fè an anlè an. Can y'all see that? Alright. Epi se sa ki pral koke nan fè ki kloure nan plafon an, ok? And then lè w koke curtains lan, lè w fin mete curtains lan, l ap ba w hotel vibes. Ou p ap wè okenn fè, ou p ap wè kijan l kole. You're not gonna see nothing. It's just gonna be flawless. Beautiful, beautiful. Alright. Ok, m ap fè yon lòt pou nou wè. And then nou prale yon ti jan pi rapid. So, ou pran la, ti twou an, la l ye. And then ou jis pouse l antre. Ok, li dirèkteman dèyè pli sa la. So, that's how that goes. Alright. So, mwen gentan koke youn. Ok, so pwoblèm mwen genyen an, li pa fè twò gwo defo. Mwen ka wè sa k ap pase an, but m panse, like, si yon moun vin la, mwen pa di l sa k ap pase an, l p ap wè l. Nou ka wè prent sa, yon ti jan soti pi long. Se paske chak rido yo, mwen di nou gen 7 hook. Let me show y'all. So, chak rido yo gen 7 bagay sa yo pou mwen koke ladan yo. But, mwen pa genyen ase, nou wè ti bagay sa yo la, se ladan mwen pral koke rido an. Mwen pa genyen ase kòmsi pou chak gen 7, 7, 7, 7. Mwen gen ase pou m mete 6, 6, 6, 6. So, sa mwen oblije fè, mwen mete 2 hook nan yon sèl ti twou. And then mwen koke rès yo. And then ki fè gen yon pli ki yon ti jan soti pi long ke rès yo. M pa kwè l ap fè defo lè m fin mete tout. I think it'll be good. So, lè m t ap mete sa, m pa t ouvri kamera because I was trying to figure it out first, ok? But kounye a mwen wè sa ka mache. So, I'm gonna put y'all down. M ap mete kamera kanpe. And then nou pral koke tout rès yo. And yeah. So sa m remake akoz yo vrèman vrèman plise, tankou yo chifonnen, chifonnen an retire nan longè an, paske nou ka wè sa m fèk koke yo, yo yon ti jan pi kout ke sa k te la deja yo, paske sa yo, yo gon bon ti tan depi, you know, the gravity is straighten them out. So yo pa twò twò kout ankò. Lè m gen tan, m bezwen tan nan men m pou m steam yo. Paske m gon steamer. De premye ki nan kwen an la, mwen te steam yo wi. Ponyèt mwen te sitèlman vin fè m mal, m pa t gen chans steam rès yo. M panse se rezon sa ki fè nou wè sa k atè an, dènye an la, li vrèman touche atè an, a little bit actually. Se paske m te pran san m, m te steam li. But the other ones, it's a hard job. Ok, I'm not gonna lie. Job lan vrèman difisil. But y'all, I'm in love. So, oh, it's so nice. Oh my God, I love it so much. So plan, kisa m planifye fè avèk seksyon sa? Mwen planifye fè yon feature wall. Se la televizyon an prale, menm jan m te di nou an. Mwen vle fè yon gran design, yon design ki byen bèl. Oh my gosh, telefòn nan pa vle focus, guys, I don't know why. M vle fè yon bagay ki vrèman bold. Mwen panse menm design mwen te fè pou island lan, jan m mete bwa yo, m panse m ka fè yon bagay parèy pou bò la. M bezwen yon bòs ki vrèman fò, ki pou fè job sa, paske se yon gran mi li ye. So, si l fè yon erè, erè an ap vrèman, vrèman grav, e erè an ap chè. So, m vle yon moun ki vrèman konfòtab e ki gen konfidans ke l ka fè job lan jan m vle l lan, anvan mwen pran okenn moun fè l. But after that, m ap gen yon gwo plan, m pral achte yon big old plant pou mete nan kwen an la. It's gonna be a vibe, and then m panse ap gen yon miwa la tou. M ap mete miwa nan kwen an, oswa, I don't know, something gotta go over there. Something. M poko konnen. But, oh my gosh, I love it so much. Yo te quiero mucho, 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 mucho. So, m ap fèmen. Let me close it. Let's close it. Let's close it. Talè, ban m mete telefòn nan nan tripod. Oh, that's so pretty. This is so pretty. Ooh. Ooh. Okay, guys, I closed it. Mwen fèmen l, and it's perfect, okay? So, oh, I love it so much. So, rezon ki fè mwen te deside mete 8, paske m panse si m te jis pran 6, 6 lan t ap ase pou l fèmen espas lan, pou tankou solèy pa antre, oswa pou moun deyò pa wè anndan. 6 lan t ap ase, but rezon ki fè m mete 8, se paske m te toujou vle kenbe pli an. Nou wè kòman it's still folded down, jan l plise desann nan, I love that. So, men rezon ki fè m achte plis lan. Paske si se te 6 sèlman m te genyen, fòk mwen te oblije rale sa nèt plat pou m te ka fè longè tout mi an. E ou ka wè, lè w rale l plat lan, ou pèdi pli an. Ok, because mwen renmen ti pli sa yo anlè an la, it's cute. And, yon bagay mwen renmen de enstalasyon fè sa, se paske nan dènye prent lan nèt, gen yon hook ki pa move. Nou wè lòt sa yo, of course, yo move pou ka ouvri fèmen, but gen yon dènye nan prent lan ki pa move, ki vle di lè w rale dènye branch curtain sa, li pa panik soti. Nou konprann sa m vle di a? Ok. So, prent lan, li stabilize. Ok, it's stable and it's beautiful.